Fò misye ou renmen misye. Èske w konprann? Misye ou konprann ke w renmen l la, misye pa fè sa. Dans la lecture. Lè nèg ap konn entonasyon pou l konprann lang kote w ye, li ka konn yon anlè dèyè. Ou konprann? An se sans, ou di yon bagay mwen pa obeyi, kite l. Èske w konprann? 1, 2, 3, action. Bonswa tout moun, bonswa lemond, bonswa Ayiti, bonswa tout oditè, oditris, tout entènot Medya Lakay yo. Jodi a nou pote pou ou yon emisyon toutafè espesyal, e jan w ap konstate l la, nou gen sou panèl la, ebyen, de tèt pansant, de moun ki trè avize nan dosye politik peyi Dayiti. Ebyen, nou pral pale anpil sijè ki trè enteresan. Deja, nou salye ou, nou swete ou yon erez ane 2024. Bon, gen de moun ki ta plis renmen bon konba. Bon, si n ap batay, bon konba. Bon, avan nou ale danble nan sijè yo, m ap salye moun ki sou panèl yo avèk mwen. Bonswa, Maître Ronel Eustache, kòman sa ye? Bon, m swete w pwogrè pou ane 2024. Bonswa, Maître Wilson Fonsiny. Ebyen, jan w di l la, nou swete fè pwogrè a vrèman. E m ap salye tout fan emisyon sa a, e sitou VIP yo ki toujou ansanm avèk nou a chak emisyon. Ebyen, jodi a, mwen menm, ane, m p ap di yo bòn ane, men m ap kontinye di yo fè rezistans. Se rezistans pou nou fè e ke toujou gen objektif e kenbe objektif. Paske lè nou pa gen objektif, yo kapab, nenpòt moun ka gide nou al fè sa nou pa dwe fè. Men lè nou gen objektif, si yon moun vin di nou fè tèl bagay, nou ap di non, m pa pral nan ak sa paske m gentan gen objektif mwen, se tèl lòt ak m ap pran paske nou wè kisa k ap pase anndan peyi a, sitou nan pwoblèm ensekirite yo. Gen anpil jèn nou wè ki rantre nan bagay se paske yo pa t gen objektif. Alò, nou kapab di, tout moun k ap viv fò yo gen objektif, lè w pa gen objektif, yo ka gide w nan sans yo vle. Ebyen, se yon plezi deja pou m avèk nou, e n ap di nou kòmanse pataje emisyon an, paske gen anpil bagay ki pral di sou panèl la la k ap enpòtan, e n ta renmen plis moun wè l. Byen sur, ebyen nou genyen kòm envite jounen jodi a, Maître Cormier Carlens ki pral prezante tèt li davantaj. Bonsoir Maître Carlens, kòman sa ye bro? Bon, Mèt Fortuné, m salye w, m salye Mèt Eustache, m salye entènot yo, m salye tout kameramann yo ki avèk nou, e fan enkondisyonèl emisyon Tanbou Rasanbleman. E mwen kontan, e jodi a pou m avèk ou nan nouvèl ane sa, e jan nou di talè a, pa gen bòn ane, se bon konba, se batay li ye. Paske se nou k ap batay ki viv, ap kontinye batay. Men nou la, nou kenbe. Tout à fait. Nou pase yon ti tan e brase lide. Byen sur, ebyen, jan nou toujou di l, emisyon sa li posib se gras a sipò Ti Pen an nou Bar Resto ki nan Petyonvil. Nou toujou envite w pou pase fè yon moman la, ou p ap regrèt. Li nan nimewo 14, rue Lambert, Petyonvil, dèyè do ansyen simityè Petyonvil la. Se tout ekip la ki mobilize pou rann posib emisyon Tanbou Rasanbleman pou jodi madi a. Nou gen avèk nou Alson Morancy, Lovency Ricardo, ebyen tout lòt ekip yo. Nou pwofite salye tout staff Medya Lakay la, tankou m ap pale de Jonès Saint-Éloi, Nickenderson Brutus, nou salye Mèt Caleb Jean Baptiste tou ki toujou ap bò nou. Nou pa ka pa salye tout staff Menzini yo e tout ekip ki kwè nan yon chanjman pou yon lòt Ayiti. Bon, jodi a, mesye, nou gen anpil sijè ke nou pral pale. Dabò, nou gen kesyon sa a anpil moun ap poze nan sosyete a, se nan ki sans desizyon politik yo ta dwe pran pou ane 2024 la? Nou vle pale de aktè politik yo. Èske se ta yon antant ki ta dwe genyen avèk PM Ariel Henry, oudimwens se yon dechoukaj ki ta dwe fèt? Èske nou ta dwe ale nan eleksyon, jan anpil moun kwè l, oudimwens nou ta dwe ale vè yon revolisyon, menm jan tou gen anpil moun k ap pale sou rezo sosyo yo? Dezyèm bagay nou pral pale se ki desizyon pèp la ta dwe pran pou 7 fevriye a? Èske pral gen yon akò pou Ariel Henry ta mentni o pouvwa, oudimwens fòk Ariel Henry ta bay talon li paske tout akò ki te fèt yo, nou konnen sa byen, yo pa pote fwi selon anpil moun nan sosyete a. Ebyen pou 7 fevriye k ap rive la, kisa ki ta dwe fèt nan mitan popilasyon an, pèp ayisyen an, pou Ariel Henry ta ka pran yon desizyon? Nou pral pale tou, èske Guy Philippe ka jwi privilèj yon ansyen senatè, yon ansyen eli? E tou n ap tou poze kesyon sa a antre se pou ou menm wi zanmi oditè yo k ap. ap avèk nou anba live la, bay kòmantè pa w. Ant Guy Philippe e ak Ariel Henry, kiyès nou wè ki kapab pote yon solisyon nan sa peyi Dayiti ap travèse la, ki sa w te ka chwazi? Èske Guy Philippe se yon revolisyonè? Bon, nou pral eseye fè yon ti pale de sa tou. E lòt sijè nou genyen se manda damne ki genyen kont plizyè ansyen wo fonksyonè de Leta. Nou vle pale de, e bon, m a site non yo ofiramezi, bon, nou pran yon ti tan. M konnen n ap kontinye nan salitasyon dizaj yo, men kite m salye tout zanmi ki Chili, Brezil, zanmi Repiblik Dominikèn yo, tout zanmi ki Kanada, zanmi ki Lèzetazini yo, zanmi ki ann Ewòp yo, Lafrans, Bèljik, nou salye w. Nou kontan pou nou pote emisyon Tanbou Rasanbleman an pou ou. Se yon plezi pou nou. Nou salye tout lakou, tout seksyon kominal, tout komin, tout depatman yo, mèt Robert Eustache, m pa konnen si m bliye. E tout moun ki branche yo a, ofiramezi nou va salye w. Non pa m se Wilson Fortuné, zanmi w konnen sa, sèvitè ou. Enben, nou pral pati pou yon bèl emisyon. Bon, se sa menm. Se kontinye jan jodi an, ou pale de ane 2004 lan. 2024. 2024 la, eskize mwen. 2024 la, èske se. Pandan Aristide la, wi, ou sonje sa k te pase? Non, m sonje sa k te pase, paske ou konnen. Nèg yo te fè nou pa selebre Endepandans la, ke m pa janm padone. Ah, se lavalas sa wi. Non. Ou konnen se lavalas ki pa janm padone. Ah, eskize mwa, non. Non, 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 non. Endepandans la pa t pou yon pati politik. Endepandans la se te pou tout Ayisyen. E ke tout Ayisyen nan jou sa a te dwe met tèt ansanm pou yo te fete endepandans la. Lè ke sa nou konnen ki te pase a, m kwè se kolon enperyalis yo nou te fè plezi. Konprann? Men nou pa t fè plezi avèk zansèt nou yo ki te, san yo te koule, ki te fè anpil batay pou te retire chenn nan nan pye nou. E ke m panse ke sa a, m p ap janm padone l, men pou gen de moun, se sou plas piblik pou ta mete yo pou sa k te pase 17 an endepandans la, nou p ap gen, ou konnen se yon dat ke nou poko ap jwenn ankò, konprann? Oubyen nou p ap janm jwenn renesans lan ankò. E ke mwen kwè sa se tò ke moun sa yo te fè pèp ayisyen an, oubyen te fè zansèt yo osi. Ou kapab di n ap fete 120 tan, m pa konn, m ka souliye sa, 2004, 2024, sa fè 20 tan deja, e nou gen 220 tan, 2024 tan, e n ap gade pa rapò a tout batay ki te fèt pou ke nou gen, nou te gen ti bout tè sa, n ap gade nan ki eta nou ye. Alò, m ta pral rive la, m t ap di se chif 4 la nèg yo genlè gen pwoblèm avèk yo, 1804, 2004, 2024. Nou ta pral rive sa, bon, sa, m pa konnen si l gon pòte sou sa. E 94 wi, a raple. Byen si, byen si. Ah wi, si nou wè 2024 la, la anonse, ya, byen si. Alò, nou prale dirèk nan premyè pwen nou vle debat la, men kite m salye tout ougan, tout manbo, tout pastè yo. Dayè, tout moun konnen mwen menm gon apatenans avèk seksyon e sektè evanjelik la, e pastè Willy, pastè Frenel, bon m pa ka salye nou tout la mesye, m pa gen yo nan tèt mwen, men m salye tout moun ki branche emisyon. Men mesye, pandan m ap di sa, gon gwoup moun m pa janm tande nan sosyete a, tankou m ap pale de Jacques Sampeur, m pa tande yo, Jean Monard, m pa konn si se yon desepsyon politik mesye sa yo pran, yo fè silans. Bob se tou bon resamman yo ki fon sòti la tou bon nou pral rive sou sa. M pa konnen chèf ou konnen chèf GNBis lan la gen tout GNBis yo menm ap reveye yo. Kiyès ki chèf GNBis la? Nou konnen. Bon ann ale dirèk nan pwen nan rive bon nou pa bon jan m toujou di l nou pa yon emisyon zen nou menm men nou se yon emisyon ki fè pwen de dwa ki gade le juste milieu ki santre ki Ki pa nan rale dra sou youn pou detwi yon lòt. Alò, kesyon an klè wi, nan ki sans desizyon politik yo ta dwe pran pou ane 2024 la? Antant oubyen dechoukaj? Eleksyon oubyen revolisyon, Mèt Cormier Lamens? Bon, e, m panse ke depi aprè lanmò prezidan Jovenel, gen anpil antant, anpil akò ki sou tab la, e gen anpil akò ki jwenn deja, gen akò 11 septanm, ki prezide pa Bernard Michel, e nou gen akò SDP, eksetera, e nou gen 21 desanm, kote nou gen, nou gen. Avan 21 desanm, nou te gen 21 desanm, nou te gen yon pakèt, chaje akò, chaje antant. Men kisa li bay? Caricom vini. Kisa l bay kòm rezilta jiska prezan? Se toujou ensekirite a, se ogmantasyon de ensekirite, se nou ki pa ka al lekòl, Nou sèl pa ka pase Matisan, donk y a bagay nou pa ka ale nan Sid. An se sans, antant yo, m panse se yon gwoup nèg k ap manje. Se yon gwoup nèg. Nèg isi yo. Bon, èske fò sa vrèman? E la t ap gentan va gen pou eleksyon fèt. Mwen eleksyon, mwen pou eleksyon an. Men la sitiyasyon ke nou ye la. Se sa. Ya, men gen de moun nan sosyete a tou ki plis kwè yon revolisyon k ap fè afè, paske yo pale de chonbardman. E se yon emisyon live, nou pa oblije ri. Wi, mèt Omer Eustache. Bon, mwen menm mwen wè vrèman jan mèt Fomé di an, pral nan sans sa, akò ki fèt yo, yo pa pote rezilta. Vrèman, pou fè, pou fè revolisyon. Sèlman, se de moun k ap fè bri, petèt ki nan misyon, ki ou konprann, pa bliye enperyalis yo, ou menm, gen de bagay si w vle fè la tout bon, m ap kite w fè l. Peyi an mete ansanm, kèlkeswa sa yo te ye a, yo di peyi a pa ka kontinye viv nan sitiyasyon sa a. Men, si sa pa ka jwenn, ke pèp lan fè sa pou l fè a. Mwen menm toujou di, si pa ka gen yon antant tout bon pou sove peyi an, se yon dechoukaj pou fèt. Desizyon nèg yo pran, se lè yo te monte gaz la. Yon desizyon ki te rann popilasyon an vin plis vilnerab, vin pi pòv. Lè w pran yon galon gaz ki te vann an 200 goud, ou mete l avèk 500 konbyen goud. E alòske tout moun konnen ke se yon pwodui transvèsal, li gen efè sou tout kouch sosyal. Menm malerèz k ap vann espageti bouyi le maten an oubyen manyòk la, paske fòk li achte gaz yo. Sa vin fè ke fò l peye kamyonèt pou l al achte l, sa gen yon kou, fò l peye moto. Ebyen, nou wè men ekip sa a p ap travay pou byennèt popilasyon an, men nou pa ka espere e gran choz de yo tou. E se sa k fè ke anpil moun di ke nenpòt moun ki ta vle destabilize gouvènman sa a, yo ap monte abò avèk li, yo pou li. E san ke nou pa site non moun, men nou konnen gen de moun jodi a tou ki prè ke, ki anonse koulè. Pouvwa la. E se nan sans sa ke m ap mande, e aktè politik yo m vle pale de tenò, kòman yo rele sa, de gran pati politik ki toujou la, tout desizyon se yo ki toujou la, kan gen manje nan nenpòt akò k ap fèt nan otèl yo, se yo menm yo envite, pèp la pa gen reprezantan li, m ap mande nan ki sans ke yo ta dwe pran desizyon sa yo. Paske, m wè kèlke pa mesye, popilasyon pran desizyon. Li pran. Li rejte nèg sa yo. Men, lidè politik yo, yo toujou vle negosyasyon pou yo pa di ke yo pa, se yon pèp ki pa vle negosye. Se sa ki vin fè ke n ap wè, y ale Kingston, Jamayik, se sa? Yo ale nan akò, se 11 septanm, 21 desanm, yo fè plizyè tantativ pou yo wè si yo te ka jwenn yon akò avèk ekip ki sou pouvwa a. M vle pale de Mèt André Michel, menm si l pa. Byen di wi. Ariel Henry pa gen yon volonte vrèman pou chanje lòd dè choz. Petèt li gen kalandriye pa l. Petèt li gen kalandriye pa l, li te vle peyi a rive kote l ye la pou fè tan pase. Petèt yo fè bè yo pou yo kapab sa fè fanmi yo, zanmi yo rich. Men popilasyon ap toujou sonbre nan lamizè, ap toujou patoje nan sa l ye a, epi ap toujou trete nou de E kòman yo rele? Tolatre nou kòmsi se yon bann matyè ki nan peyi a ki pa gen valè. E nou vin wè tou gon efritman dè valè. Moun nou te panse ki te kapab kanpe pou poze lè baliz kòm dè ranpa de la sosyete, nou wè pawòl y ap di, twit ke y ap fè, nou vin wè, bon m di èske peyi sa gen pou vre? Gen de entèlektyèl ou panse ke ki te kapab pawòl yo fè otorite nan sosyete a, men malerezman lè yo pale, ou wè pawòl yo dwat e gòch. Pawòl yo dwat e gòch. Kounye a la, m ap rive sou sa wi aprè, paske nou gen lòt moun pou nou pale de sa. Pa egzanp, gen de moun ki di ke, ebyen, jij enstriksyon an pa a la wotè pou ta emèt de kande tout sa nou vin wè gen de moun ke nou pa t espere tande sa de yo, moun ki pèse dan la matyè, moun ki di ke yo se gran jiris, moun ki fè gran etid, nou wè yon gwoup entèlektyèl, bon, nou pa ka konte sou yo ankò. On lòt kote, nou gon gwoup politisyen, bon, nèg sa yo, se de moun ki vann nanm yo, konsyans yo, popilasyon an rejte yo, nou pa ka konte sou yo. Men kounye a, si ta dwe gen yon desizyon politik ki pran, si ta dwe gen yon oryantasyon, nou menm ki gen vwa o chapit, nou menm ki nan sektè près la tou, ki jan nou te kapab di popilasyon an, èske nou wè li ta pi bon pou yo ale vè yon antant oubyen se kesyon dechoukaj k ap pale de yo a ki ta pi bon pou popilasyon an? Se sa k fè nou vin a kesyon sa a. Men m byen tande Mèt Tonmye ki di ke li pa wè posiblite pou gen antant avèk ekip sa a. Men èske dechoukaj la li menm ou wè ke li kapab pote fwi pou peyi a? Bon, yon dechoukaj, li se pa konn dechoukaj, toujou gen dezòd ladan l. Mwen pa toujou dechoukaj la. Anfèt, si pou ta dechoukay, fò l ta oryante. Fò l ta oryante. Vè yon koupon, pa egzanp, règleman kont. Egzakteman. Anfèt, fòk nou konnen. Èske la ankò pa poze pwoblèm? Pa egzanp, moun nan gen dwa gen pwoblèm avè w la, epi li mennen ekip li vin kraze w, vin, ou konprann? Non, men li pa konsa, fòk gon moun ki. Fòk gon lidè. Ou dakò avè m kounye a? Pèp la pa ka fè travay sa pou li san lidè. Non, pèp toujou emosyonèl. Pèp pa menm ka pran desizyon, pèp ka pran desizyon emosyonèl, lè yo ka pran desizyon. Fò toujou gen de tèt pansan tankou nou menm ki ka lekòl, de jiris nan peyi a. Gen twòp bèl tèt nan peyi a, twòp jèn ki konpetan nan peyi a, nou pa bezwen site, ki ka ede, ki ka bay kout men. Ok? Anfèt, e vrèman, ki fè rekil, ki pa nan okenn akò, ki pa nan anyen, k ap jan pa ka wè jan ke yo fè emisyon yo, y ap pale de jan peyi a ye, jan yo pa ka viv nan peyi a, jan peyi a envivab. Men yo rete nan peyi a, chwazi pa ale Etazini, se pandan ke yo gen viza. Yo dakò rete la tou pou yo batay nan peyi a. Paske yo kwè nan chanjman Ayiti a. Ok? Men, dechoukaj la, fò l ta oryante. Ok, fò l ta gon de moun yo byen. Dechoukaj vle di kisa la? Bon, si w ban m yon. Bon, lè m di dechoukaj la, mwen pral pale yon dechoukaj ki nan sans dezòd jan yo te konn fè l la, jan mwen te di. Nou pa bezwen yon dechoukaj ki dezòd. Jan l di an, se yon dechoukaj ki oryante. E m ta pral di w, pèp la trè entèlijan. N ap gade Bwa Kale an, se pèp la ki te inisye, se yon lidè ki te vini, ki te di pèp la, ann fè Bwa Kale. E li kòmanse bay rezilta. E ou wè l ap bay rezilta. Ebyen se menm jan dechoukaj la, gon travay ki fèt la. Travay ki fèt la, nou gentan wè tout moun ki mete peyi a nan sitiyasyon li ye la. Wi, Lèzetazini mete nou sou pis. Lèzetazini, le Kanada, yo mete nou sou pis. Nasyonzini avèk sanksyon. Wi, paske ann di lajistis la pa ka bay rezilta, paske w ap wè sa jij Alvinel Dimanche ap fè la, ke nou salye, se yon bon travay, olye yon seri de mesye dam se fonksyonè de leta al reponn kesyon lajistis. Wi byen si n ap rive bon pou nou fini a sa kounye a la nou kwè ke ebyen li ta pi bon ke pèp la e fè yon chanbadouman de sistèm sa olye l ale nan kontinye fè antant avèk Ariel Henry pou Ariel Henry ta rete sou pouvwa odela de 7 fevriye 2024 la. Se sa. N ap raple n ap swiv emisyon Tanbou Rasanbleman sou Media Lakay sou tout chanèl yo YouTube, Facebook e kont X e. Etc. Ebyen sou kamera yo nou gen Alson Morancy, Jules Carteau, Jovenchy, e nou menm ki sou panèl la la nou deja prezantasyon se mwen menm Mèt Wilson Fortuné akonpaye de Mèt Bonheur Eustache epi Mèt Cormier Carlens ki la kap fè deba. Jodi a se mardi 9 janvye 2024 e nou pral antre nan lòt sijè touswit nap e non fòk nou di ke son koutwazi de ti kwen an nou pa resto ki gen pi bon manje, manje kreyòl. E gen tout kalite bwason ki nan Petyonvil la, nan ri Lanbè, nan nimewo 14, bò mache soulye a, pi presizeman dèyè do ansyen simetyè Petyonvil la, ou kapab mennen fanmi w, zanmi w vin pran yon ti detant la, ou konprann. Lòt sijè nou. Alò, wi, avan w pran lòt sijè a, dènye pwen m t ap fè, mwen t ap di Kesyon dechoukaj n ap pale a, pèp la konnen ki kote pou l ale. Se pa sou frè l yo ki gen ti biznis yo ki k ap bay. Se pa la. Se moun ki nan Leta. Se yo menm ki anpeche yo viv. Se menm moun sa yo ki nan Leta oubyen gen nan sektè komès tou, gen politisyen menm ki pa, menm ki yo pa o pouvwa. Men, se yo menm ki anpeche. Paske. Menm nèg mesye dam ame ki nan katye popilè yo, yo pa gen mwayen pou yo gen gwo materyèl sa nan men yo. Ou konprann? Gen yon gwoup moun ki ba yo l. Men nan sans sa, lè pèp la ale kote pou l ale, ale ka mesye dam sa yo k ap dirije peyi a, al lakay yo, men m pa konnen si ministè yo nan anpeche yo vini, N ap jwenn rezilta. Bien sûr. Gen anpil zen nan repiblik. Gen moun ki panse ke m ap pale de Okap. Okap gen zen tou wi paske gen 2 fanm la ki soti pou yo marye. E ki foure bag nan dwèt lòt wi. Mizik ki apwopriye pou sa, pou selebre komisè te mete bouch. Bon, se pa de zen sa m ap pale. Donk nou pral pale de manda damne ke Jij la, ou sot site non l la, dimanch, yo lanse dèyè plizyè ansyen wo fonksyonè de Leta e ki fè anpil nèg malad, nèg ki gen maladi nan vant, gen de nèg tou ki gonfle venn yo la e ki di yo pa pwale. E m menm tande de moun ke m pa t panse k ap di ke se bagay moun fou k ap regle. La, m pa konnen ki lekti nou fè de sitiyasyon sa a, m pa konn ki. kiyès ki pral pale sou sijè sa a konsènan manda damne kont plizyè wo fonksyonè leta, nou te pale de Privè, e kòm nou konnen, Martelly. Plizyè wo fonksyonè leta. Bon, plizyè, se sa. Bon, paske mwen te pran mesaj yo, kote gen moun k ap di, ta sanble ke jij la pa bon, jij la genlè li se yon moun ki ta fè Alzheimer, m pa konprann jan moun yo pale sou rezo a. Gen ki di resevwa kout 20. E bon, mwen menm sa m t ap di, si n te ka jwenn yon 10 jij oubyen yon 50 jij fou konsa tankou misye, mwen se te li t ap jwenn yon pwogram nan peyi a. Paske fò nou di jistis la pa p mache menm. Ok, avèk bon grèv la e k ap pèdire, grèv grefye, ok, avan te grèv komisè, kounye a li pase nan grèv grefye, sa vle di jistis la se yon jistis ki p ap mache. Wi, se yon jistis m te ka di ki bwate, fò m di l konsa. An se sans, daprè lalwa, jij enstriksyon an, li abilite pou l desène manda dèyè tout moun sa yo. E sa li legal e kòd enstriksyon kriminèl la ba l dwa sa, pa bezwen legal pou sa. Gen de moun ki pa menm fè, ki pa menm konn b a ba nan dwa. Si w ban mwen yon kèlke segonn, m ap di ke emisyon sa a se pa yon emisyon a nenpòt moun k ap fèt, se yon emisyon ki gen yon dimansyon ke petèt anpil moun nan popilasyon pa ka konprann. Sa m vle di ke gen de moun la yo mete la pou joure moun nan medya bagay, men se de moun ki a la hauteur, des personnes qui se connaissent et à la matière, se des juristes, avoka ki la, ki ap trete des sujets très importants, c'est-à-dire que li enpòtan pou moun kapab tande pwen de dwa ke n ap fè yo. Se pa moun k ap voye monte, k ap di bagay pa sansasyon, fanatism ki ap pale la, men nou menm se de moun ki konnen sa y ap di. Vwala, wi. Vwala. E ou ka kontinye, bon mwen m te vle di ke si lè komisè gouvèneman an te rele moun yo, anpil moun te di ke li pa t gen dwa, nou menm tou nou te dakò, nou te di ke li pa gen dwa pou yo te achemine dosye yo vè le kabinè. Paske, e o nivo de kabinè, men si jij la estime gen endis, gen matyè, ke kounye a moun yo pa ka di, men se kòmsi pa gen moun ki gen dwa arete moun sa yo. Yon pakèt òla lwa ki vle mete tèt yo odesi de la lwa. Se sa ou vle montre. Vwala. Ou ka fè kòmsi li fè mal. Li fè mal. E konstitisyon an li menm tou, li klè. Ou konprann? Li klè. Paske gen moun k ap itilize atik 186, pandan ke yo depi 189. Èske ou konprann? Sa vle di gen nèg k ap li ti bout atik la. E kòmsi yo panse de yo ap plede nan kliyan yo, yo ap li atik la, yo li wi, se ekri plizyè alineya, yo panse ak bon boujwa eklerès yo. Yo pa li antre lè liy. Èske ou konprann? Sètadi, men kòm di moun sa yo, avoka sa yo, yo pa devan, yo devan jij la. E pa gen tribinal tou, si yo te entèlijan, yo t ap di bon, mesye, kòm yo te envite nou, nou pa t ale, yo olye pou nèg al arete nou, blaze nou, pou tèt nou ale. Se kòmsi se sa yo t ap fè. Paske gen moun k ap rete la pou de jistis. Men moun sa yo kòmsi yo pale, y ap di yo tèt anba. Ou kwè, egzakteman. Ni kò de kriminèl la tou. Li gen kote li di w konsa, ou ka ale nan rekou de jistis, si e sèlman si fonksyonè sa li an fonksyon. Ok? Li an fonksyon. Depi se yon èks fonksyonè de leta ke li ye, jij enstriksyon an, li gen kapasite, ok, pou l pouswiv. Li se yon sitwayen tankou tout sitwayen. Tankou tout sitwayen, wi. Se haute cour de justice, haute cour de justice la, li la pou l destitye. Si yo ta jwenn kòmsi. Si fonksyonè a li menm li pa an fonksyon. Li ou vin yon senp sitwayen, se otomatik. Ok? Sètadi, jij enstriksyon an, ok, li gen kapasite sa a, ok? Yo ba l dwa pou l tande yo. Men se sa l ye. Fò moun yo konnen ke nul n'est au-dessus de la loi. Tout moun ka reponn kesyon devan jij. Tout moun ka arete, tout moun ka pran prizon. E li pa ka sòti òdonans lan san ke l pa tande yo. Si l pa tande yo, Paske nou sonje Mèt Fortuné, nou te fè yon deba sou sa, paske li te di ke direktè ULCC a, li te dwe tande kèk moun ke yo repwoche nan kesyon rapò ke yo te sòti a. Men si jounen jodi a, nou te di ke fò l achemine devan kabinè denstriksyon, e ke komisè gouvènman an fè devwa li, enben nan sans sa, mwen panse ke fò moun yo yo ale pou kesyon lajistis, pou ede lajistis avanse. M pa konnen si ke m mèt avanse oubyen si. Ou ka avanse. Ebyen ok. Alò, jan ke anpil moun ap di ke jij la pa konpetan, m kwè se prezidan Jovenel Privert ki te pase epi nan, ki sòti depi a la baz pou l rive nan pi wo nivo leta. Vwala, ou konprann? Jounen jodi a se pa li menm ki ta pou di ke jij la li menm li pa gen konpetans pou l disène manda a. Se grav. Bon, mwen menm nan ka sa, se grav. Mwen menm jij Azenel Dimanche, mwen ta fè tout sa ke m konnen pou m fè pou vin devan m. Paske, ane a, Mèt Fòtine, n ap di l pou tout moun k ap swiv nou la, kisa l ye. Se arete mennen ban mwen. M pa menm di arete. Al pran. Al pran mennen ban mwen. Paske m te envite w. Ou pa t vini. Ou pa vini. M mande w pou w parèt devan m. Ou pa vini. Epi kounye a la, m pral pran de fòs. Se sa. Se imedyatman, se pa pou se imedyatman, al chèche yo. Mennen ban mwen pou m tande w. Si ke yo pa gen, yo konnen yo pa gen pwoblèm nan sa ke yo repwoche yo, yo dwe al devan jij la pou jij la tande yo. Nan ka sa, jan w te di talè a, si yo kite nan fonksyonè sa yo, se yon ofisye ki al chèche yo mennen bay jij la, sa sa w blaze. E jij lan li menm, si l jwenn dè zendis pou l kenbe w, Lè sa l ap mete w nan depo. Paske ou pa t vle kopere a la jistis. Li menm l ap oblije mete w nan depo, l ap bay yon òd de depo pou lè ke l bezwen w, pou l jwenn ou. Paske si l kontinye kite w nan lari a, w ap toujou la, w ap fè obstriksyon a la jistis. E ke lè l bezwen w, li ka gen difikilte pou l jwenn ou. Men nan ka sa, Si sa rive, alò se ou menm ki koz, paske m kwè te genyen ansyen premye minis la Claude Joseph, m kwè ki al reponn kesyon lajistis lendi an, e ki toujou di rete a la dispozisyon lajistis. E nòmal, fò kopere pou ke nou pèmèt jistis la li menm li avanse. Pou pèmèt vrèman gen de limyè ki fèt sou seri de ka de kòripsyon ke yo repwoche a ke fonksyonè nan peyi a. Men si w pa genyen anyen pou wè a sa, ou dwe al devan jij la pou jij la tande w. Men gen moun ki fè kwè tou, si yo ta rive efektivman arete anpil nan ansyen wo fonksyonè leta sa yo, peyi Dayiti te ka rale yon souf, paske gen de moun ki kwè pètinamman ke mesye sa yo koupab nan sa peyi Dayiti ap viv jounen jodi a. Pa egzanp, lè nou pran gen de nèg ki enplike nan lajan, yo gen anpil dosye sou do yo, lajan Petro Caribe, nèg sa yo te fè tout sa k depann de yo pou yo pa reponn lajistis. E se sa ki fè ke yo mete nou nan kawo sa. Se sa k fè yo mete nou nan kawo sa, paske ou pa janm genyen yon stabilite pou lajistis te ka triyonfe. Gen de moun ki di tou. Lajan sa a, Mèt André Michel poko jwenn li. Bon, Mèt André Michel. Li kapab jwenn li. Li ka nan kan lajan. E se avoka li se sa wi. Li ka nan kan lajan. Oh. Bon, li ka jwenn li. Bon, li pa janm di anyen de sa ankò. Li ka pa jwenn sa. Non, lajan sa pa jwenn li. Peyi Dayiti pa peyi Mèt André Michel. Li kapab youn nan moun ki pote l pati sivil. Se sa. Sa men nenpòt lòt moun ka fè l. Non men li, non men se pa sa l ap chèche, se pou sa li pa pale ak Jovenel. Ok, sa te fèt. Se pa jan te di fò yo jwenn, fò yo jwenn li, fò yo jwenn li. E dikou, m pa janm tande sa pale ankò. Misye pa janm di sa ankò. Bon, m pa pale de André Michel. Men jeneralman m konnen lè w pa pwòch pouvwa nè pa. Bon, m pa pral antre nan pawòl nèg sa yo paske gon pakèt nèg isit e pèp la deja rejte yo. M pa kwè ke m pa nan site non moun pou yo pa, m pa detounen yo nan wout yo paske gen anpil nèg isi a popilasyon an konsidere yo kòm dè, ou jwenn mo a wi, kadav politik. Wi, alò m ap pale de kesyon manda sa yo. Gen de moun ki di ke èske lajistis ayisyèn nan ase pwisant pou l te kapab arete nèg sa yo, tankou n ap pale yon moun tankou ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, n ap pale de Jean Max Bellerive, n ap pale de Evans Paul, wi, n ap pale de, nou ka pale de Privert tou, Steve Privert, e gen yon lòt mesye tou ki te avèk Martelly tou ki te nan dosye lajan Petro Caribe a, Lamothe. Nèg sa yo konnen yo tou pwisan, èske lajistis kapab rive arete yo? E sa m ap di, Menm ajan polis k ap ba yo sekirite a ta sipoze menote yo men yo bay Dan le ka kontrè, paske depi yo fè enjonksyon avèk chèf polis la. E li konn kòman l ap fè pou tout nèg yo jwenn li. Si nèg yo pa ta fè li, popilasyon an ta dwe jwenn yon kont wi, nan men nèg yo paske gon pati pri. Ou konprann? Paske se lajistis ki elèv yon nasyon. Si mesye yo gen sèlman posiblite sa, ti etensèl la, pou montre ke peyi a gen moun toujou, se lajistis ki pou fè sa. Se sa. E nèg yo dwe restitiye lajan ki nan men yo a pou peyi a devlope. Bon. Paske jij la, jiska prezan jij la. Bon, jiska prezan, m kwè ke anpil moun nan popilasyon avèk jij la. Gen entimidasyon, gen presyon, gen de nèg k ap di blablabla sou rezo sosyo yo, men se tenten k ap pale, men tout moun serye, tout moun ki konnen yo nan dwa, tout moun ki konn sa ki rele lajistis, yo konnen ke jij la nan dwa li pou li poze reyaksyon sa. E ak yo legal, yo lejitim, e popilasyon anbrase yo. Bon, mwen menm, m ta renmen wè gen de nèg k ap met ajenou devan jij isit pou ap mande padon. Poukisa lè entènasyonal la endese nèg yo nan yon dosye, wè nèg yo aji tankou yon timoun ki devan pè ki pral pran losti, k ap di a non, yo pa menm ka oze pou y ap demanti yo. Men kan se jistis ayisyèn nan ki rele yo, se yon dosye, yo dosye pèsekisyon politik, yo di jij fou, yo di tout bagay. Men yo pa ka oze yo pou yo di jistis amerikèn nan, oubyen depatman deta, oubyen tout lòt peyi ki mete sanksyon kont yo a fou. Bon, sa, kòman nou konprann sa? Enben, sa se rès moun yo ye monchè. Bon, mesye, m pa konnen si nou pa genyen lòt pawòl n ap pale de manda damne sa yo, men de tout fason m kwè ke popilasyon ap tann Kilè pou nèg sa yo rive devan jij yo an eta? Bon, mwen menm sa k te etone m se, nou konnen se Pierre Esperance, nou konnen li te yon se dwa moun. Mwen sezi m ap tande Pierre Esperance ki di ke yo pral monte yon komisyon dè jij pou retire Abinel Dimanche. Li kapab di. Nèg yo montre, nèg yo montre yo konplis. Ah, si m prete slogan sa, m ka di men moun fou sezi. Paske, di m, jij lan li menm. Li pa malad, li pa fou, li pa pèdi lisidite, m te vle di, bon. Se sa. Ou konprann? Pou ta ranplase, fè komisyon pou ranplase jij la. Si, si e sèlman si l te malad, li gen yon maladi, kòmsi. Jan yo di l fou an ki pa vre, ou konprann, se yon bon, ou konprann, m panse se yon bon fou, li pa fou nan sans pejoratif lan. Bon, mwen trè sezi kon se de moun anndan peyi a, pou m di kote peyi a prale, si se jan de moun sa yo. Kisa yo ye nan peyi a? Sa yo ye? Kisa yo, ki wòl yo? Kisa yo itil peyi a? Se sa, m kwè lè m akize jij la, m di se kout-ven jij la jwenn ki fè l ap aji konsa. E poutan, Nou konnen genyen Lakou dè kont ki gen dè rapò, kapab de yon enstitisyon de leta anndan peyi a ki sòti yon rapò ki endekse yon seri de fonksyonè leta kòm moun ki nan kòripsyon. E jodi a lè yon jij ap rele yo, ke gen dè moun k ap di ke swa jij lan gen pwoblèm oubyen kèlkonk, m panse ke se pa. Se pa serye. Pa serye. An konklizyon, Mèt Fortuné, Mèt. Se yon kabinè epi pa devan jij lan. Ya. Kòman se gen respè pou jij yo k ap travay. Nan sans la, si m te ka avoka nan youn nan mesye sa yo, ki konsèy m t ap konseye yo al devan jij la? M t ap akonpaye yo. M t ap akonpaye yo, mennen yo. Pèp ayisyen ap jwenn jistis. Paske gon gwoup nèg ki kraze peyi a fòk nèg yo restitiye lajan. Fòk peyi a devlope. On nèg gen 60 milyon dola nan menw, konbyen milyon abitan nou ye? Nou yon 12 milyon, bon si yo te bay chak moun on milyon. Nèg yo ta pran rès la, nèg yo pran 60 milyon dola. Menm 100 mil yo ta pran, nèg yo pran 60 milyon. A monchè, fòk nèg yo, fòk On sèl moun, yo pran 60 milyon. On sèl nèg, wi. Fò n site non yo tou. Nèg yo gen lajan nan men yo. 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 Ou konprann? Sètadi ke e fòk lajan an remèt. Menm si yon avoka vin pa di w pa defann lajan w paske se pwofesyon w li ye, men ou pa ka anpeche nèg yo ale al pran prizon non. Bon, bon bagay m wè nèg y ap fè la prizon, bon nou di sa, ou wè nèg yo pou fen ane a la k ap netwaye penitansye e plizyè moun sè Sa sa trè enpòtan, sa trè enpòtan. Fò mèt ti lasen, konprann ki vòlè ti poul, ti kabrit, pou yo kapab pran nan ki mezi pou y ap fè plas pou mete bawon, pou mete bawon yo. Wè, gen de nèg ki ta dwe anndan, e ou wè se yo menm ki, se yo menm ki deyò, alòske e vrè vòlò yo, gang a kostim yo. Mwen menm m pa twò kondane ti mesye a sapat yo non. Èske se yon gwoup nèg ki fristre an kèlke sòt, ki wè gwo lajan k ap brase, tande pale de 60 milyon, epi yo wè menm nèg sa pot zam ba yo, aprè sa livre yo, e nèg yo kòmanse pran, pran gwo lajan, epi yo vin gon konesans, yo di kòman fè a chak fwa nèg yo fin itilize nou, fè nou ba yo pouvwa, touye moun pou yo, aprè sa yo touye nou oubyen yo mete nou nan prizon. Ebyen yo di yo pa remèt zam yo, yo vin pèdi kontwòl nèg yo. Men mwen menm sèl pwoblèm m gade se paske se malere parèy nou, pitit sòyèt, gen de moun ki manman yo petèt t ap vann menm kote avèk manman pa yo nan mache Kwabosal, nan mache Seradòt, nan nenpòt kote, se yo y ap kidnape, y ap teworize, ou konprann? Men si se te menm nèg ki te ba yo zam nan yo te tounen yon pwogram bagay. Li t ap menm. Se sa k fè m vle di w ke nèg yo mèt fè sa yo vle, lajistis ap triyonfe. Ou te mèt pran. M pa konn yon batri avoka li pa ka anpeche m pran prizon. Epi gon konsèy m vle ba nou tou mesye. Si nou pa dakò ale fè de 3 jou dèyè bawo, se pèp la wi k pral fè jistis popilè la. Se bwa kale n ap pran wi. Paske pèp la pèp la klè sou sa l ye wi. Fòk jistis li an fèt. Fòk pèp la jwenn jistis. Mesaj la klè pou nenpòt moun. M vle pale de tout nèg sa yo ki gen manda dabri dèyè yo a. Swa ki dilapide lajan petwo karibe, swa ki de konivans avèk des gangs k ap teworize popilasyon an, ki vyole pitit li, ki boule kay li nan Kafoufèy, ki fè l pa ka antre lakay li. M ap pale de moun Metivye, moun Doko, moun anlè Fò Jake, moun Lakwa Peris, moun Kafoufèy, moun Maryani, moun Maryani yo boule soti a ki pa ka konn ki sen pou yo priye. M ap pale tou de moun Latibonit. Konprann? Fòk moun Kafou swa Metivye, Majoro, tout moun sa yo, y ap dòmi sou plas piblik a la bèl etwal alòske yo fè prè, labank yo fè ipotèk yo te konstwi kay yo, gang mete yo deyò. Mesye, mesye pou nou wè bagay sa yo la klè devan zye nou e gang yo klè yo di men kiyès ki ba yo zam yo. M pa konn kiyès nan nou ki di sa. Gen kèk nan malere sa yo mesye ki pa janm vwayaje. Gen lè w ap gade eta yo, lè w ap gade posti yo, kòpilans yo, vizaj yo, ou wè yo pa ka manyen, yo pa ka manyen yon dola ameriken. E gen de lajan ke lè yo kidnape moun y ap mande si yo t al nan geto a, wi geto t ap mache sou seramik. Lajan yo pa rete lakay nèg yo. Gon men kache. Gen, gen tèt pansant. Gon nèg ame ki te di sa. Tou se ki se te ki pèdi lavi l. Ah men se sa. Nèg yo vin gen bon. Latibonit. Nèg yo vin gen nanm kounye a. Ah, li te di se li menm se plane gen lakay li, se plane yo plane moun yo kidnape yo. Ou konprann? Men nan sans sa a, jan w di a, si mesye yo kite, si pèp la ki aji, m panse l ap pi mal pou yo. Yo prefere ke yo chita yo antre menm, yo kopere, epi si yo restitye, ap restitye Leta kòb la pou restitye l. Men sinon, si se pèp la, m panse ke l ap fasil. Byen si, byen si, byen si. E bon, mesye, lòt dosye nou pral pale la, dosye Guy Philippe. Anpil, anpil zen nan Repiblik. Gen moun ki di ke Guy Philippe se yon revolisyonè. Gen moun ki di ke Guy Philippe pral pote solisyon nan peyi a. Gen moun tou k ap poze kesyon, èske Guy Philippe, antan ke yon ansyen eli, kapab jwi tout privilèj yon ansyen senatè? E bon, gen anpil kesyon k ap poze la. E m konnen nou menm kòman nou konprann dosye sa yo, nou wè gen de deklarasyon, kòman yo rele yo, ensandyè. E Guy Philippe ap fè tou. Gen de rimè k ap di ke li ta dwe kolabore a sètèn pèsòn pou li kapab. E bon imaj k ap parèt sou live la la, m pa konprann non la. Mesye jere sa, e paske nou wè emisyon k ap fèt la an jou avèk yon envite la, m pa konprann. E ki di ke genyen deklarasyon k ap fèt, m ta renmen mande nou sa, kòman nou konprann sa, èske selon nou menm Guy Philippe kapab yon revolisyonè? Bon, e, anpil moun ap pran egzanp de Nelson Mandela, e Fidel Castro, fè revolisyon, etsetera, e dot. Men, yo pa gade pase moun sa yo. Paske pou fè revolisyon, fòk gon pase. Epi ou gon kote pou sòti. E anpil revolisyon, nèg sa yo y ap pale yo, kòm nèg sa yo, yo soti nan, m te ka di, nan de grann fami. E nèg sa yo, gen de fòmasyon. Se depi lekòl yo te enkilke de bagay nan tèt yo, yo te fè yo konprann kòman yo dwe viv tankou moun. E pale de mizè, etsetera. Yo menm yo te konsyan de sa, yo te pran konsyans de eta peyi yo te ye. Yo te chwazi pran de desizyon pou ke omwen yo fè yon chanjman nan peyi yo. Men, mwen menm, pwofesè Guy Philippe la, mwen tande misye, tout sa li di, mwen tande yo. Li te di anpil bèl pawòl ki enteresan. Men, sof ke mwen menm, m pa vle fè kòmantè sou anyen misye di. M sèlman rete m ap swiv pou m wè sa k ap vini. Ok? Anfèt, revolisyon tou, jan moun ap di la, yon bagay ki anonse sou plas piblik, se yon bagay ki diskite, ok, nan yon espas byen presi. E yon revolisyon pa janm yon sèl tèt, ok, se toujou plizyè tèt ki kole, ok, epi yo di men sa n ap fè, men sa n ap fè, epi nan kilè n ap fè l, e se yon bagay ki planifye, yon revolisyon ki planifye konsa. Men petèt sa m ap tande yo, jan m ap tande yo, anfèt, etanke jèn e avize nan peyi a, E m pa vle pou fè kòmantè sou sa m ap tande yo. Sof ke n ap tann sa k ap vini. E se sa m ka di. M p ap fè kòmantè sou yo. Sou a ki te mande yo ann al goumen pou chanje sistèm kounye a ki foure kò yo nan pouvwa a ki bliye pèp la se pou destabilize yo. Bon, m pa konnen non mèt Pistache. Se konsa yo te reprezante l an 2004. E ke, imajine w, yon nèg ki fè yon batay an 2004, te tou fè revolisyon an. Paske, si ke nou fè yon batay, nou di, prezante nou kòm revolisyonè, kòm sovè, tousuit nou retire m, ebyen, gon bagay ki dwe fèt. Jounen jodi a, nou konnen mesye a sa ki te pase, te HLM te plede koupab pou blanchiman dèzavwa e kòm trafik ilisit de dwòg. Jounen jodi a, nou wè tout moun ke leta Lèzetazini te kondane nan bagay sa a, lè yo vin ann Ayiti, se yon ti kote yo mete kò yo pou yo jwi ti rès lavi yo. Jounen jodi a la, kesyon m ap poze, lè ke nou wè Guy Philippe antre, li tou antre pou tou fe tou flam dirèkteman nan politik lan, pou n di, nan politik, pou n di ke li se yon sovè, ke li vin sove Ayiti. La a te gen dout. Se kòm si misye se fasilite li al pran fòmasyon aletranje, li vin fòme, li vin fòme tounen. Li travay nan peyi l. Ah, men pwofesè. Fanny Michel nou salye w. Ok. Manuel jounalis anti koripsyon. M wè k ap pale de yon koze konsa men bon bon men bon m di nou. Jackson Jean Baptiste m salye w. Bon èske se pa èske se pa yon yon dimansyon ke l pran anplis èske l pa grandi tou paske gen sa nan tèt la paske l pa ka. Prizon son lekòl li ye. Wi prizon son lekòl. L ap aprann anpil. Men m pa kwè se. Non men frè m pa konnen sa aprann depi li ap fè tèren an. E de tout fason m pa kwè. Mwen gen kesyon m ap poze. Mwen se kesyon. De tout fason. Alò bagay sa yo nou pa ka antre a fon ladan yo. Sèlman n ap tann, n ap gade sa k ap fèt la. Ou konprann? Bon, n ap tann, n ap swiv e m kwè menm daprè enfòmasyon nou genyen, gen menm yon manda k ap tann. Kisa yo repwoche li menm? Kisa yo repwoche l fondal? Bon, m panse ke lè pou le moman m pa ka di ke men kisa yo repwoche l, men nou konnen gen de bagay ki pase nan peyi a. Men poukisa yo pa t kenbe l lè l te vini an, yo te di yo pa t jwenn plent kont li. Bon, petèt se kounye a yo kapab jwenn plent la. A plent yo te kache. Se sa, yo te kapab kache, yo te ka jwenn plent la. Plent yo te kache. Se sa. Anfèt, ou konnen kòmsi anpil nèg isit la, gen de slogan yo ap itilize, e nan, menm nan dwa a tou. Pandan yo toujou ap di de bagay kòmsi tout bagay se yon slogan. Depi lè yo wè pouvwa yo menase, yo santi ou se yon eleman jenan pou yo, epi yo itilize yon m pa konnen, yon slogan, yon slogan pou ou. Li ka gen slogan, li ka di ak lalwa wi, men menm lè li pa sa li an reyalite, epi ba ou li kondamne. Bon, Jolène Pétion, nou salye w. Wi, sa vle di, jodi a la, gen dwa Pierre Ariel Henry kapab wè se pouvwa l ki menase, epi, bon, kòm se li ki chèf, se li ki chèf. Paske jiska mentnan la, pran pouvwa nan men Ariel la, m pa konnen. Yo pa bay rapò de fòs yo pa bay pouvwa. Yo pa bay pouvwa. Men pou fè yon revolisyon fòk ou gen zam. Kòman nou konprann sa? Èske misye genyen, èske kondisyon reyini pou li kapab fè yon revolisyon antanke. revolisyonè, si se sa l ta ye vre. Non, men se yo di, men pa revolisyon zam k ap fèt. Ah, donk kote w te di revolisyon mantal, se sa? Ya, sètadi kòm revolisyon mantal li pa ye. Men se aprè manda, wi. E, men mwen, kòm di yo menm sòlda Aristide yo, yo kwè se yo ki revolisyon. Mwen, m ap pale yo, mwen ap eseye raple de Aristide. Ok? Se son moun yo mete devan. M ap raple m de li. Sètadi pou ou menm ou pa wè anyen serye ou ka pèp la ka atann ni espere de Guy Philippe. Kòmsi se moun nèg gide. Non bon non men pawòl misye pawòl misye yo bèl. Men èske nan sa Ayiti ye li pa merite yon revolisyon efektivman? Èske Ayisyen e pa ta bezwen yon lidè vrèman ki se yon bon revolisyonè pou kapab e Chanbale sistèm sa. Paske si se konsa n ap fè, se vire tounen, n ap toujou nan yon labiren. Sa w di a, peyi a bezwen l. Peyi a bezwen l. Wi, peyi a bezwen l. A wi, bon. E nou bezwen yon lidè, se pa nenpòt kèl lidè. Alò, menm si Guy Philippe te gen dwa pa ka chèf nan peyi Dayiti, men li ka fè yon revolisyon. Bon, m p ap di revolisyon, li ka fè yon koudeta petèt, m pa konnen kisa l gen dèyè li. Men, revolisyon vle di sa l di a. Banm di w, bon preparasyon pou sa. Pa bliye, se Chalmay jeneral ki te deside fè yon revolisyon, ou santi se yon nèg ki te renmen patri l, se yon nèg ki te renmen peyi l, ki vle fè revolisyon vrèman, ou wè sa k te rive l. Pou le moman, pa bliye se enperyalis la ki gen kontwòl Ayiti, nou pa ka kache sa. Si ke ou ta wè ke Guy Philippe ta vle fè revolisyon vrèman, si e sèlman si li genyen enperyalis la avè l k ap fè yon bagay nan avantaj yo. Men sinon, yon nèg ki te nan prizon Ozetazini. Paske ou pa ka mete w sou tutèl peyi etranje a pou di ke w pral fè bagay ki bon. Dayè gen de moun ki di nan sosyete a tout sa w wè etranje a vle li pa bon pou ou. Ebyen si se paske l te pran kondanasyon nan men li, se paske l t ap travay kont yo. Se sa m vle di w. Tande, tande, se sa m vle di w la. Mwen di w ke si ke misye ta kapab fè yon revolisyon vrèman, konnen se enperyalis yo. Paske lè m di sa, se paske m konnen pa nan avantaj nou wi. E se yo menm ki gen kontwòl peyi an la. Ann gade, se yon tweet wi, anbasad amerikèn ki mete Ariel la. Ou wè gen moun ki retire l la? Ou pa wè se de moun ki gen kontwòl peyi an? Se sa k fè m di w, si pa gon antant vrèman, yon, kòm sa kab di w, yon konsyans ki pran nan majorite moun ki fè peyi an mal lan, pou yo ta di bon, ann fè yon mea culpa, pa gen anyen vrèman k ap chanje, sa fè m pale de dechoukaj. Mwen di dechoukaj la se pèp lan sèlman ki ka fè l. Èske w konprann? Se pèp lan ki ka fè l. Men, paske revolisyon fò gen zam. Fò gen anpil zam. E pa bliye, Guy Philippe jounen jodi a, li pa, se yon senp sitwayen menm jan ak tout moun. E nèg ki fè revolisyon yo, yo te nan lame, yo te toujou nan lame lakay yo. Ann gade sa k ap an Afrik yo, ou wè batay ki fèt yo. Men men anpil Ayisyen renmen pawòl Guy Philippe, anpil Ayisyen estime ke gen bon kote lakay li. Diskou l yo se diskou revolisyonè yo ye. Nou pa ka kontinye kwè nan diskou, nan bèl diskou. Gen anpil moun ki gen vwa nan sosyete a ki di yo apiye aksyon Guy Philippe yo. Nou pa ka kontinye. C'est le cas de yon gran jounalis, bon, mèt Dessordy, e n ap pale de Bob C, ke nou salye, ki di ke li menm li prè pou l ta sipòte Bob. Non men, Gen plizyè moun wè ke gen yon nesesite pou bon chanbaliman nan peyi a. Pou moun ka fonksyone, pou nou ka pase Matisan, Men pa yo pa repwoche Mwen sa yo, e sa yo, mwen sa yo k ap fèt, mwen menm, mwen menm tou m dakò. E m ap abò wi, si Guy Philippe prè pou li kraze pwoblèm Matisan. Li ka ede, m pa di li menm, li ka ede. Nan fason pa l. Men èske lè w di ede a, fò l ta al rantre nan kolaborasyon avèk ekip li la, èske yo gen volonte sa yo menm? Èske daprè ou menm ou estime ekip ki la gen volonte pou chanje sistèm nan? Dayè, pawòl anpil avoka ap di, pawòl anpil entèlektyèl ap di, m vin wè ke gon gwoup moun ann Ayiti ki pa dakò pou Ayiti chanje. Sa se klè. M estime ke gon gwoup nèg ki pa dakò pou peyi a chanje. Fòk gon yon sakrifis ki fèt nan peyi. Si Guy Philippe vle pou l fè li. Sa w di, li gen lè pa tande kriye wi konsa. Se sa. Se pa kounye a l konsa. Èske w konprann? Kòmsi se yon nesesite. Ya, mwen, sa m t ap di talè a, e pa kòmsi pou l kolabore avèk pouvwa ki la a non, pou l fè l. Pa bliye misye se yon militè li ye. Se yon ansyen militè li ye. Non, pa ansyen militè, misye te militè. Ebyen sa se fòmasyon ki nan tèt nou yo ye. Èske w konprann? Non, pa bagay lame nan Ayiti ankò. Pa konprann? Nèg la se Ekwatè li te ye. Gason militè li ye, li konn militè, li konn batay. Èske w konprann? Li ka batay, li gen taktik, se yon teknisyen misye ye. Sètadi teknikman li pa bezwen misye. Se sa k fè m di li ka ede a. Teknikman li ka ede. Alò, te gen nèg Dèlma 2 a ki di l se revolisyonè, men te gen plis bagay ke yo te repwoche li pa rapò a Guy Philippe. Guy Philippe li menm li pa kondane isi, li pa gen dosye isi, li jiskaprezan li ka di l gon kazye jidisyè vyèj ann Ayiti. Non, men li vyèj, men gon plent yo pa t jwenn ki depoze kont li lè li te DCPJ. Non, ban m di w, sa n fè a konvansyon trete yo. Sa k fè Guy Philippe li menm pou sa ke yo te repwoche l Men konvansyon trete sa, bon, m p ap pale twòp, sèl sa m ap di, men yo te mal pran twòp. Yo te mal pran paske yo inilateral. Yo inilateral. Non, ban m di w, se pou sa ke nou gen palman. Sa yo pa bon. A men nou pa janm genyen de palmantè ki a la hauteur. Se de nèg prefabrike, de nèg ki gon enterè yon gwoup moun byen detèmine ke y ap defann. Men lè m ap pale de konvansyon. Kiyès palmantè ou ka di lè ou fè. Lè m ap pale de konvansyon trete, pa bliye ke yo dwe pran, e pa an absans konstitisyon an, paske konstitisyon an yo dwe fèt an akò avèk la, avèk konstitisyon an. Sa vle di, si ke wè sa pase, mwen menm te, lè ke yo vin arete. Men ou dakò son dezòd? Wi, mwen dakò son dezòd, wi. Tande, lè ke Guy Philippe, yo te arete Guy Philippe, nou te wè yon seri de palmantè ki kanpe kont sa. E m dakò paske se te yon senatè eli. E malgre sa, lè nèg yo kanpe a, mwen di, a, si nèg yo kanpe konsa, petèt ou kapab aji sou, se pa menm, yon dekrè m kwè, se yon dekrè, bon, de tout fason, se yon trete m kwè. Mwen di ke pral gon bagay ki fèt. Men aprè l fin plede koupab, mwen wè nèg yo fè silans, yo pa, pa gen anyen ki fèt de sa. Paske m dakò, bon, lezòt paleman la pou, kòmsi lè gen pwoblèm yo se pou rezoud yo, paske yo la pou lejifere. Men poukisa ke yo pa t fè anyen sou sa? E depi ke li fèt la, trete yo, pa t gen moun, pa t gen moun, pa t gen moun, Ayiti pa gen moun. Bon, mesye, lè a rive, lè a rive, fò nou bay, fò nou fè dènye mo. Men erezman, fò nou, Men pou nou di, an rezime, si Guy Philippe vle fè yon bagay pou pèp la, gen anpil Ayisyen ki prè pou kolabore avè l. E gen anpil moun nan dyaspora a tou ki prè pou kolabore avè l paske peyi a soufri twòp. Bon, banm di w, ki diskou misye fè ki rive sou pèp la pi fasil, se diskou ensekirite a. Nenpòt moun ki ta vin la yon diskou, tande, nenpòt moun ki ta vin la yon diskou ki ka rezoud ensekirite a, pèp la ap mache avè l. Men, èske, èske nou santi vrèman Guy Philippe gen tout. Ke l ka, ke l pa kapab, men gen moun ki ta vle wè ekip sa pa la. Paske ekip sa, non, ekip sa fè pèp la twò mal. Pou yo ale, pou Ariel ale. Èske vre Ariel pa ka retounen o pouvwa ankò? Paske tout akò yo, tout akò echwe, kisa Ariel ap refè la? Wi men nou, se aksyon. Nou pa ka kwè nan bèl diskou, nan bèl pawòl. Se aksyon. Anben, èske gon lòt lidè? Hein? Èske gon lòt lidè? Pèp la pa gen moun? Pèp la ki lidè tèt li. Menm lanati a wè. E pwovèb nou an di konsa, e malfini vole, l pa jwenn tou. Pèp la bezwen yon lidè. Men nou pa ka retire, jan yo di sa, pay pou nou mete plim. E sa vle di Guy Philippe pi mal ke Ariel? Non, nou klè n ap fini wi. Èske Guy, èske Guy Philippe pi mal ke Ariel? Ann ale non. Li pi mal paske Ariel o pouvwa, li gen tout mach de manèv la. Men Ariel sa, kòman l te fè pou l o pouvwa? Sa pa yon rezon. Non, men kisa, kisa Guy Philippe gen nan men l pou l aji? Revolisyonè l ap Son, son, non, ki, non, men se p ap ka vote mo revolisyonè. Bon, men se sa l di li ye. Se sa l di li ye. Men tout peyi yo fè l wi. Paul Kagame fè l plizyè kote. Konbyen nèg ki te nan prizon kounye a ki rive? Non, nou pa pral mete Paul Kagame. M pa konnen. Men mesye, yon revolisyonè rete sa l sa l ye. Men kisa l fè la menm? Kisa l te fè deja? Bon, antouka, mwen menm, jiska prezan. Ki batay li fè deja? Pou n di se yon revolisyonè. E batay w ap fè a, e batay revolisyonè a, lè l fè batay la, se avèk enperyalis yo, kolon yo ki pa vle peyi a vanse. Kolon nasyonal yo pi rèd ke kolon yo. Mwen menm kolon isi yo pi rèd. Tè isi yo, konze isi yo pi rèd. Konze isi yo pi rèd. Paske, paske, paske ou gen dwa pou moun nan di w bagay ou di m p ap pran lòd sa non. Men kolon lokal yo pi rèd. Se yo k ap touye nou, se yo k ap detwi nou. Se yo k ap pran lòd la. A ben, si nou jwenn yon moun ki kapab elimine, elimine anpe nan moun sa yo. Se pa kolon etranje. M pa di touye yo non, men retire yo sou pouvwa. Dirèkteman ki vini. Retire yo. Ki fè yon seri de aksyon. Monchè, antouka, pèp la bezwen yon moun pou debarase l de nèg sa yo. Nèg sa yo pa vle peyi a mache. Vagabon a kostim anpil nan men. Paske nou pa, nou pa ka nou pa defann Guy Philippe, nou pa konnen. Men pèp la bezwen moun pou retire nèg sa. Paske se pa jodi a nèg y ap fè pèp sa a soufri. M panse se pèp la ki gen pouvwa. M panse si yon nèg bezwen retire. Antouka, si w swiv rezo sosyo yo, si w pale avèk anpil moun nan popilasyon, si w fè mikwo twotwa, anpil moun di w, si se pou yo, menm si Guy Philippe pa fè anyen, men ekip, ekip, e kouman nonm sa yo konn priye a, ki konn defann moun nan konba a, se Michel, ekip, e m pa konnen Ariel sa yo, yo dwe gen yon moun. Yo bay pèp la manti twòp. Yo pa dwe moute gaz la nan kòlè pèp la. Mwen kwè nèg sa yo plis bezwen pèp la ke pèp la bezwen yo. Kiyès w ap pale? M ap pale de Guy Philippe. Non, non, men sèl sa m pa dakò avèl nan mesaj, se sèlman m pa pral dakò Guy Philippe pi mal ke Ariel. Ni Ariel pa pral pi mal, paske m wè kòm gon bagay ki di, bon ban m di dènye mo sa, m fini wi. E moun yo konn di nan pwovèb la, ou konn sa k nan men w, ou pa konn sa ou pral jwenn. Pèp la konn sa k nan men l nan. Ariel pa fè anyen pou pèp la e l p ap fè anyen pou pèp la. Mwen dakò jiska mentnan. M pa di, m p ap defann Ariel. Menm si Guy Philippe pral fè l p ap fè bon kounye a. Mentnan m p ap defann Ariel. Men nou te gen Jovenel Moïse kòm prezidan nan peyi a. Nou wè te, nou te wè valè pwoblèm nou t ap konfwonte. E m pa t janm panse t ap gon moun ki vin pi mal ke misye. E jounen jodi a n ap di, wi, gouvènman sa a avèk Ariel an tèt li pi mal ke Jovenel Moïse. Men nou pa ka kontinye. N ap kontinye avèk Ariel. Retire nèg yo. Èske nou ka kontinye avèk Ariel mèt? Mwen di sa ankò. Pou 5 an, 3 zan ankò, p ap janm gen eleksyon paske gen ensekirite. Men sa m di. Ap fè akò bidon avèk ti gwoup pa yo. Mwen di fòk gen yon antant ak tout fòs. Lavi chè nan moun avèk la. Fòk gen yon antant ak tout fòs viv peyi a ki pou oryante chimen kote yo vle ale. Sinon, se pèp la ki pou aji. Se sa m di. Se pèp la ki pou aji. Men m ap raple se emisyon Tanbou Rasanbleman e Mèt Ronel Eustache, mwen menm Wilson Fortuné, nou gen kòm envite jodi a Mèt Romeo Cormier. Ebyen nou gen sou kamera e m ap pale de Alson Morancy, Ricardo Loventy ki t ap fè manèv teknik yo pou nou. E nou salye tout zanmi yo ki branche nou enpe patou, seksyon kominal yo, tout lakou yo, m pa konnen gen anpil moun m ap salye avan dènye mo yo. Ebyen, avan ke mwen di dènye mo mwen, m ap di pèp la kouraj, m pa janm di a, ke se nou menm pou pran konsyans, ki pou mete tèt nou ansanm, ki pou retire tèt nou kote nou ye a. Pa tann se yon grenn moun, se de twa grenn moun ki pral retire nou. Se nou menm lè nou vle retire tèt nou, n ap retire l. Pandan se tan, m ap salye Emmanuela Felix, Amanadja, depi Nérèt k ap swiv emisyon an. N ap genyen enjenyè Napoléon Junior. M ap salye Yolène Anéfis k ap koute nou Eziradio, k ap tande, k ap swiv emisyon an Eziradio. Nou genyen Christelle Joseph, Madam Christelle Joseph depi Etazini, Chrismy Guillaume, Frè Celestin, moun sa yo ap tande nou, ap swiv emisyon an nan dyaspora. Nou Jesnel Rivière epi bon legliz Sen Jan Bosco, se sa, bon m pase nou genyen Clayton Virgile e bon tout sa ke m pa kapab bliye m panse nan pwochèn emisyon. E n ap note yo, paske nou gen anpil VIP vrèman k ap swiv nou, men sa ka vle E gen ki pral reswiv nou, e nou genyen kèk kòlèg tou, Jackson Jean Baptiste, ki nan gwoup lan, wi, wi, Mèt Jean Baptiste, nou salye w. Mèt Donatien, nou genyen Mèt Lorissaint, David, Dave, e tout lòt konfrè k ap swiv emisyon an, ebyen, Pa bliye mo dòd la se pataje emisyon an, kòmantè nou enpòtan tou, epi tout moun ki ta kapab bezwen yon konsiltasyon jiridik yo kapab toujou kontakte nou nan nimewo kap ki nan ki sou platfòm nan. E jan m di w la Mèt Wilson Fortuné, Mèt Ganis Cormier, se pèp lan ki kapab fè sa pou l fè a pou l sove tèt li. Wè. Mèt Kalens, si w gen moun w ap salye, m pa konnen w ap sot pwofite epi bay dènye mo a paske nou vin nan bout emisyon. Bon, n ap salye Kabinè Denantil e Asosye ki te sou de boudon an e petèt se la Menm avèk Alson Morancy yo. Wi. Anfèt, se yon bèl kabinè, anfèt, nou bay anpil konsiltasyon e nou ede anpil moun. E gen pwoblèm jiridik, anfèt, yon moun ki bezwen konsiltasyon, e menm jan ekip sa a, yon kabinè ke yo estati, nou menm se yon kabinè ke nou ye, e n ap evolye, an se sans, nou la pou nou ede popilasyon an, e nan tout bezwen yo. Anfèt, pa gen ekip ki nan kabinè a, e se. espesyalman mèt Morisset, e mwen kontinye a Claude, e san m pa bliye Leontilde, Gédéon, e nou te vle konkli pou di ke peyi a bezwen yon konplo dè jan de byen. Paske twòp moun sivil nan peyi a ap soufri, e paske yo y ap soufri paske yo pè pale, yo pè pran desizyon. Men mwen ta renmen nou menm, ok, ki rele nou klas mwayèn ki nan elit entèlektyèl la, pou n ta fè pon, pou n ta eseye ini nou, inifye nou, nou menm nou bay leson, pou n pran desizyon, pou ede peyi a sòti nan nivo ke l ye la. E se sa m t ap di. Anfèt, m te kontan avèk nou mesye. M salye nou. E se te yon plezi rantre nou. E. Nou espere yon lòt fwa ankò pou w ta pase sou panèl la avèk nou, Mèt Onè. Èske yon dènye mo, gason an? Bon, dènye mo a se yon ti kwen pou nou toujou remèsye, Byen si. Se nou menm ki peyi a, ki rann emisyon sa posib. Alò nou di tout moun ta vle vizite yon ti kwen. Nou salye tout ekip la. Nou salye yo. Depi nan DG a. Li pa lòt kote se ri Lambert la, Pétionville, nimewo 14. Byen si. Dèyè biwo CCDC Pétionville la, nan mache sou antre la, w ap jwenn pla kreyòl. Bon, m toujou di lanbi, kabri, pita poyo, rago, griyo, poulet. Bon, yon bèl pwen vrèman. A wi, bon bagay. Vin a ti zanmi w, e pou vin a ti zanmi an, se poko di w wi. Fòtine, depi l rive la. L ap di w wi. L ap di w wi. Paske la, bon, gen le goût du beau, le goût du bon. Ti kwen an, se sa. Bon, se ta sa. Ebyen, n ap di pèp ayisyen, ane 2024 la, se yon ane desiziv. Sètadi ke si nou pa fè sa n gen pou n fè la, n ap pran anpil tan ankò pou nou rekòmanse batay la. Paske kounye a la, tout kondisyon yo reyini pou nou debarase nou de kowonpi e de vòlè ak vès. Paske entènasyonal deja mete sanksyon anba anpil nan yo, yo pa ka kouri lakay yo. Nou menm mete koukouwouj dèyè yo, sa nou ka mare mete nan prizon, mete yo. Dayè, bon bagay nou pa di nan manda a, li fè mansyon de tout popilasyon an, yo jwenn nèg sa yo, fòk yo vini, yo mare yo, mare yo tout krab, mete yo ale an eta. Paske nèg yo fè nou twòp mal. Si w ap soufri jodi a, si w pa ka manje, si w pa ka al lekòl, se nèg sa yo anpil nan yo. Mare yo. Ale, pa ezite, pèp ayisyen. Mwen menm, m mèt fè sa vle avè nou, papa. M mèt fè sa vle avè m paske m pa pè. M p ap janm pè nou. Se vòlò nou ye, se asasen nou ye. Nou fè m soufri tou. Dayè, men lekòl nou kraze men dife, nou fè m pa ka ale. Vagabon. Babay tout moun, n ap kwaze jedi pou lòt emisyon. N ap raple w, si w bezwen batèm, kominyon, gradyasyon, se Alexandre Morancy. Si w bezwen konsiltasyon jiridik, ebyen, w ap ekri nou nan nimewo anba live yo tou. E nou genyen Ricardo Lovency tou ki genyen paj li tou, nou ankouraje w swiv li. E nou p ap janm pa ankouraje w swiv Eli TV tou. TV 24, se yon ekip nou ye, se menm travay la n ap fè, nou salye tout nèg yo k ap fè travay pozitif, Busta, bon nou pa nan enmi non. Tout à fait, nou salye Johnny Ferdinand, nou salye tout moun, n ap kwaze jedi nan menm lè a pou yon lòt cho parèy.